adopte 50-50, ou pa konprann? Li kite sikatris pou mwen. Èske kounye a, ou di w pa al travay, ou toujou nan 50-50 lan, èske se lòt 50 lan ou te konn save ki fè w toujou ap peye 50 lan la? Wi. O, sa vle di lè w bay 50, ou save lòt 50 lan? Yeah. Ok. Ebyen m pa gen anyen m ka di. Non, men e pa tankou mwen bay 50. Mwen lakay mwen, mwen reskonsab kay mwen. Ou pa konprann? M pa bezwen konnen sa fi a fè avèk lajan l. M pa, tankou lè m pale w de 50 50, sa vle di, pa egzanp, si m touche 1000 dola pou yon semèn, m p ap pran. Dayè, isit, majorite travay se direct deposit yo genyen. Se nimewo kont bank ou bay nan travay lan. Depi jedi a minwi, kòb ou gentan depoze sou akawont ou. M pa pral, m pa pral. Ah, w ap bay sekrè a nan live la la wi. Oh, sa se. Depi jedi a minwi. Jedi a minwi, ok. Non, sa se pou moun k ap travay, k ap touche chak semèn. E moun k ap touche chak 2 semèn. Mwen m pa, pa gen anyen k ap fè m travay nan yon konpayi pou l ap peye m sou 2 semèn. M pa ladan 2 semèn nan mwen menm. Pase m. Ok, chak jedi a minwi. M gentan ga. Sa vle di vandredi maten yo mèt tcheke w. Non, yo p ap tcheke. Yo pa bezwen tcheke. Yo pa bezwen tcheke m. Bon, e ou bay li la. Sa vle di. Ou gen zanmi w k ap swiv ou la. Kidonk, chak vandredi yo pral tcheke w kounya paske w di kòb la depoze depi jedi. M te di m p ap travay deja nan moman la, m p ap travay, sa vle di yo pa bezwen tcheke m. Ah, w ap defann tèt ou. Bon m di w paske m pa pral, yo pa ka peye, gen moun ki fè l, tankou depi yo peye yo, bon, si w marye, tankou moun ki, si w marye, ou kapab bay, ou gen yon sèl akawont a 2 ansanm avèk madanm ou. Dayè, ou wè sa w ap di a la, gen fi k pa ladann avè w wi. Gen fi ki tiye l rache l e ba l 50 50 lan wi. Pase li, pase majorite nan yo gen tou nan manch. E pa, e pa. Bon bagay m ap ba w la wi. Yo prefere 50 lan. Yo prefere 50 lan pou yo ka regle afè yo. Pase, bon m di w, bon m gon moun la yon bagay ki sot rive l. Anfen, bon se, non, sa pa enpòtan, m pa oblije di sa la. Ok, ok. M pa oblije di sa la. Men, sèl bagay, yo p ap peye m vandredi pou m al nan bank lan pou m retire. Pa egzanp, si yo peye m 1000 dola pou semèn nan pou m retire 1000 dola, pou m pote vini di cheri, men 1000 dola yo peye m. Men ni w a pran, w a fè sa w vle. Pa gen bagay konsa. Non, kite m di w yon bagay. Ou wè lojik sa a, m pa rantre ladan l. Poukisa? Si moun nan touche 1000 dola, li gen zanmi. Tout moun konnen reyalite ki gen Ayiti deja. L ap gen de twa zanmi Ayiti ki ka tcheke sou li a tou moman. M pa t ap janm aksepte pou yon nèg, pou m konnen nèg mwen ap touche 1000 dola pou l leve 1000 dola ban mwen. Menm, wè menm ke l ta ban m 1000 dola, m t ap ba li nan 1000 dola paske m konnen gen bagay li t ap bezwen li menm, se gason l ye. Li ka nan lari a l anvi, bon, si l se yon moun ki bwè kleren, l ka bezwen bwè yon ti kleren. Si l se yon moun kòmsi ki gen fanmi, ti frè l, ti sè l, ti kouzen l, ti kouzin li Ayiti, yon jou l ka bezwen tekè yo. Kidonk, bon, gen jan de fi sa yo wi, men m wè li anòmal. Kòmsi pou gen yon nèg, li touche 1000 dola, l leve 1000 dola ba ou, kontan, m gen yon bon mari. Li touche 1000 dola, l ban m 1000 dola, m pa wè sa fè sans. Kounye a, si li gen manman l, manman l gon pwoblèm. Kounye a, se ou l pral di, cheri, manman m gon pwoblèm. M pa wè sa ap gen pyès sans. Men ki. Men konsa tou, 50-50 lan, jan w di a, gen moun ki ka toujou aksepte l. Li jwenn patisipasyon pa l la, li menm kòb li ret nan men l, li fè sa l vle avè l. Men m wè, li pa yon vis. Men, bon, Li pa yon vis. 50-50 pa m lan diferan. Oparavan, m te konn, depi m touche, m bay tout kòb la, oke. M blese, m grafonyen, m sakrifye. Koze k gade w. Oke, m stop. Ane chanje, mòd moun yo, m chanje fanm. M chanje tout bagay, oke? Kounya la, men kijan m aplike 50-50 pa m lan. M peye dlo, m peye dlo, m peye kouran, m peye tout bagay. Nèt. Rès kòb mwen, sou akawont mwen, moun pa mande m sa pou m fè avè l. E fi a bay manje nan kay la? Fi a bay manje nan kay la, si m nan lari m konnen gon bagay kay la manke, m pote l. Ok. Si m wè yon bagay m konnen moun nan renmen, depi m wè l, m konn sa l renmen, m pote l pou li. M vle fè l plezi tou, m sòti avè l, n al manje, n al nan restoran, m di jodi a nou pa fè manje lakay la, nou sòti. E pitit lan kounye a? E pitit lan kounye a? Ou pa bay kòb pou pitit ou? Pou bay kòb. Lè timoun mwen bezwen bagay, m achte l ba li. Ou pa bay fi a kòb? Kòb pou l fè kisa? Non, kòmsi se ou ki fè shopping pou timoun nan? Yeah. Oh, paske ou te boule, ou pa vle boule de fwa. Li di. Tèt chaje. Tèt chaje. Ebyen, si w gon dènye bagay, di li paske gen plizyè lòt moun k ap voye demand pou mwen la pou m rele. Ah, men non, m pa gen anyen m ap di ankò non. Just m eksplike w rezon ki fè mwen menm m mache nan lojik 50 50 lan e 50 50 pa m lan li diferan avèk lòt 50 50 yo. Ebyen ok, mèsi Zopope, se te yon plezi pou m te genyen w, ou fè m ri anpil. Mwen menm tou se te yon plezi e m swete yon lòt fwa m pale ansanm avè w ankò. Ebyen ok. Dakò, pase bòn apremidi. Mèsi ou menm tou. Zopope di li boule, li blese, li pa nan bagay konsa ankò. Bonsoir Dona Derry. Alo? Alo? Wi, wi. M te bezwen wè w lontan, wi. Paske w ap voye, w ap voye moute anpil anba live mwen la. M te bezwen wè w kèk tan la. Ya, ya. Se ou menm ki bezwen fanm nan klas mwayèn nan. Boujwa, klas boujwaz la oubyen mwayèn nan? Klas mwayèn, la klas mwayèn. Ok, alò, m ap tann entèvansyon w lan. E 50 50 lan, li vrèman enpòtan. Ou konprann? Lojik. Lojik, pa egzanp, si w ap achte yon tèren, ou tande? Si w ap achte yon tè, si w ap achte yon tè, Adeline. Si w ap achte yon tè, ou jwenn, ou jwenn omwen 50 pousan bò kot paran pa w. Ou tande? Men fò w ka jwenn pousantaj la bò kot paran pa fi a tou. Si m pa ka jwenn pousantaj bò kot paran pa w, ou panse lanmou an pral mache? Jamè nèvè. Non, kite m di w, lè m ap pale, m p ap pale de paran fi, pa paran pa gason, m ap pale de de moun ki marye. Ebyen menm lè sa a, menm lè w marye, menm lè w marye, menm lè w marye, li lojik. Si m marye, m pa depann, m pa depann de fanmi m ankò. Non, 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 pa di sa. Fanmi w toujou dwe w. Ou mèt marye, fanmi w toujou dwe w. Ou tande sa m di w? Ya, ou mèt marye, ou te mèt te gen madanm, pitit, papa w toujou dwe w, manman w toujou dwe w. Si w gon pwoblèm, fò w pa di. M pral rele manman m a papa m. Fò w pa di, oh, fò w pa di sa, li toujou dwe w. Ou konprann, yo toujou dwe w. Ou konprann? Si ke m ap travay, fi a, tande, si ke m ap travay, fi a ap travay, la, M ka met 50, n ap met 50 50 lan. Si gon pwoblèm, m ka frape pòt paran m. Ou konprann? L ap ede m. Paske, paske l toujou dwe m, l ap ede m. Li toujou dwe m. Ou konprann? Se sa k fè li bon. Se sa k fè li bon. Eskize wi, ki kote w ap swiv live lan? Ki kote w ap swiv mwen? Ki kote w ap swiv live lan? Ayiti. Tande. Se sa. Ayiti nan ki zòn? Hein? Nan ki zòn? Laboul 12. Ou se nèg Pòtoprens? Wi, wi. Ou fèt Pòtoprens menm oubyen ou sòti nan yon pwovens? M fèt Pòtoprens. Ok. Sa vle di paran m gen biznis Ayiti, ponp gazolin. Ou tande sa m di w? Li bon, li bon pou pran yon fi ki sòti nan menm klas avè w, klas mwayèn. Ou konprann sa m di w? Paran w gen biznis, paran m gen biznis. Tande, ou konprann sa m di w? Si nou gon, si nou gon, si w gon pwoblèm, si m gon pwoblèm tou, ou konprann? Li, li bon. Ou konprann sa m di w? Li bon. 50 50 lan l bon. Ou konprann? M pa vle, tande, lojikman, ann fè yon analiz. Lè fi a, tande, fi a toujou, lè fi a toujou, toujou ap sere lajan pa l pou nèg la menm depanse. Ou konprann? Non. Wè fanm ki sòti nan la klas mwayèn nan, l ap prè pou l depanse tou. Ou konprann sa m di w? Li pa pral nan sere. Moun ki leve lan, tande, moun ki leve lan kòb la, li leve l jwenn paran l, paran l nan lajan, nan biznis. Li p ap janm nan sere pou ou. Nan ki sere l pral ye? Si w ap achte yon bagay, si w ap achte yon bagay, si w ap achte yon bagay, l ap prè pou l di cheri, m ap bay kòb pa m nan. Ou konprann sa m di w? Ok. L ap prè pou l bay kòb pa l la, men moun ki sòti nan klas defavorize a leve l jwenn paran l ap, paran l ap bagay, ap travay avèk moun. Kite m di w, mwen menm, mwen menm, m pa konnen, m pa konn si se paske m pa leve jwenn paran m, m pa leve jwenn paran m, men m konnen ke pi gwo byen, kòmsi se Ayiti, pi gwo byen, Lovely ap fè m ri. Pi gwo byen paran w ka ba ou Ayiti, se mete w lekòl, ou fè inivèsite w, li ba w yon pwofesyon ou menm ke w ap travay. M byen kontan ke ou di m ou Ayiti, men lojikman an Ayiti, depi timoun nan al lekòl li grandi, paran an santi li soulaje, pitit li ap travay kounye a li rale yon souf, pitit li ap ede l kounye a. Si ou sòti nan yon fanmi ki gen mwayen, m pa panse ke si m ap travay, m pral met nan tèt mwen paran m dwe m. Li dwe w cheri, li toujou dwe w. Li toujou dwe w. Ou mèt marye w avèk. Bon mwen menm m pa gen sa nan tèt mwen. M pa janm met M pa janm met nan tèt mwen ke okenn moun dwe m. Ayisyen gen sa nan tèt yo, yo toujou panse moun dwe yo. Se sa k fè gen anpil nan nou menm ki pa fè efò, nou pa fè okenn efò a tèt nou paske nou konnen ke nou gen moun ki dwe nou. Men pa gen moun dwe moun anyen vre. Paran w te dwe w edikasyon. Li te dwe w pou l fè w grandi, l mete w lekòl. Kisa li dwe w ankò? Li dwe w. Sa ka rive paran w gen mwayen. Tande. Ekoute, sa ka rive paran w gen mwayen. W ap selebre yon bagay li bay patisipasyon pa l. Men pa gen moun. Apa w ap vin reprann mwen kounya? Ou konprann sa m di w? Paran toujou di timoun tande, e pa dwe l dwe li. Li patisipe nan sa pitit li ap fè. Se pa paske l dwe li, li te gen dwa pa t bon anyen pou l mete w lekòl. W ap travay gras a li menm kounye a. Kisa l dwe w? Okontrè, se ou k dwe l, paske l te envesti tout. Ou wè pandan w di sa, ou wè mwen menm, chak jou m di sa. M p ap janm envesti tout, paske mwen se konsa paran ayisyen yo ye. Yo envesti tout savwa yo nan pitit. Mwen menm m p ap envesti tout savwa m nan pitit. Paske lè w ap fè timoun nan, w envesti tout savwa w nan li, timoun nan vin grandi, swa l al jwenn mari l oubyen l al jwenn madanm li, l bliye egzistans ou. Li bliye, li bliye si se ou menm ki te kòmsi pot, konn pot kivèt sou tèt ou, tou depan de klas ou, de klas jan w ap pale a, timoun nan bliye ki efò paran l te konn fè avè l. Kidonk, si m gen 50 goud mwen menm, pitit mwen ap jwenn 40 goud ladan l, 60 goud la pou m depanse, m ap mete on 40 on kote, 20 an pou mwen. Paske m konnen, m tèlman gentan konnen pitit la, pitit la ta sipoze dwe paske mwen envesti nan li menm. Pa gen moun dwe moun. Tande byen, ban m di w bagay. Pèsòn moun pa dwe moun. Tande byen, ban m di w bagay. Mwen menm m fè de setyèm a la filo Collège Canado-Haïtien. Ou konprann? Ok. Ya. Poukisa, poukisa paran w fè efò pou l mete w nan gwo lekòl? A pa moun. Se pou w ka fè gran, gran frekantasyon. Ou konprann? Gran siksè, pou ka reyisi vi w. Se sa wi, men se sa. Paske an alèz, sa ka rive paran w pa jwi reyisit ou, ou pa ka met nan tèt ou li dwe w. Woy. Sa ka rive paran w mete w kote. Tande, ou te mèt marye. Sa se, ban m di w bagay, paran k toujou fè sa, se paran ki sòti dan la klas defavorize, k toujou ap di timoun nan, mwen mete w lekòl, m se si, m se laba, m se laba. Ou konprann? Men l toujou dwe w. Pa, depi w Depi w bagay pa paran w toujou dwe w. Ou konprann? Se pa ou ki te mèt, e pa ou ki te fè tèt ou pou kò w, e ou ki te fè tèt ou pou kò w. Si w gon pwoblèm, mèt tande, ban m di w bagay, menm lè w t al yon peyi etranje ou malad, mwa kay rive pou peye, ou pa kapab, paran w gen mwayen Ayiti, ou p ap rele l pou di papa ede w avèk kay la pou peye mwa. Oubyen di, mwen mande l èd, se pa paske l dwe m. Li toujou dwe w, paran w toujou dwe w. Bon, kite m di w bagay, sa a se li k nan tèt ou m pa ka retire l. Chak moun, chak moun gen, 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 chak moun genyen, chak moun gen, kòmsi m te ka di, konsepsyon pa yo de lavi. Sa se ou menm. Mwen menm? Gon moun ki mande èske w gen timoun. Ou gen timoun? Non, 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 non. Ou poko gen timoun? Ou poko marye? Non, non, jamè. Ou pap marye? Pou m marye avèk yon fi, fò m mande w nan ki nan ki ran w sòti, nan ki klas ou sòti, pou m pa fè plis efò. Si m ap marye, si resepsyon, tande, si m ap, tande, si m ap fè resepsyon maryaj, tande, si m ap fè resepsyon maryaj, omwen 25 pousan fò m ka jwenn bò kote, Mezanmi, pataje live lan, pataje live lan. Ou tande sa m di w? Si w ap marye, e resepsyon an? Fò w ka jwenn, fò w ka jwenn omwen 25 pousan bò kot paran fi a nan resepsyon an tou. O, o. Sèl ou menm ki pral fè gwo gagòt. An Ayiti se konsa l ye. A? An Ayiti se konsa l ye. Se pa konsa. Depi gen maryaj, tou de paran yo patisipe. Se pa konsa. Ou konprann, tande, ban m di w yon bagay byen. M sot gon kouzin mwen. M sot gon kouzin mwen ki sot marye Ayiti. Resep, Pataje live lan. Dona pataje live lan. M kwè e resepsyon an fèt nan yon otèl m pa sonje non otèl la non. Men paran manzè m kwè depanse pou resepsyon an nenpòt 200 mil dola ayisyen wi. Paran manzè depanse wi. Paran nèg la pa ba yon goud non. Ou tande? Ok. Ou menm, j'ai l'impression que w ap chèche yon fanm konsa. Kou misye, kou kouzin mwen an fin antre misye Kanada. Non, m pa gen timoun. Ou tande, kou kouzin mwen an fin antre misye Kanada. Sa misye fè, misye pa kite kouzin mwen an, li kite l tou gwòs. M te di kouzin mwen an sa, m di l konsa, depi se moun ki sòti nan klas sa yo, se kite yo ka paran yo. Ou konprann? Pran yon moun ki sòti nan klas mwayèn menm jan avè w. Lajan al kay lajan. Gen seri de bagay ki p ap janm fèt. Ou konprann? Ok. Exactement. Ou pa, nou pa swiv byen. Pataje live lan. Tout moun ki wè live lan pou pataje. Kite m di w bagay. Swiv byen, ban m di w bagay. Ou wè ti mesye milat yo, ou wè se lajan al kay lajan yo pran. Ou konprann? Sa k fè sa? Paske p ap gen anpil efò k fèt. Ou konprann? P ap gen plis efò k fèt. Wi. Bò kote pa yo. Exactement. Ou konprann? Se konsa li ye lè w pran yon moun ki sòti nan klas sa yo, li plis ba w pwoblèm. Ou konprann? Li plis kraze w, ou plis redi tou ou menm, ou plis depanse tou. Ou konprann? W ap swiv. Ya. Wi. Kidonk ke ou menm la, pou ta marye, bon, m konnen ke se pa yon bagay Ayisyen renmen fè pou kòmsi mande yon moun laj li. E menm ke m ta mande w laj ou tou, m pa kwè w t ap ban mwen. Kidonk, ou menm pèsonèlman, pou w ta marye la, fò w ta jwenn yon fi ki nan klas mwayèn, paran l gen mwayen. Egzak. Li menm tou, pou l gen bon lajan nan men l, se yon fi konsa w bezwen pou marye. Ya, egzak. N ap Mezanmi, chak grenn, wè, moun sa yo k ap gade live lan la, ou imajine w si te pataje live la, konbyen moun t ap ye la? Se yon bèl deba k ap fèt, pataje live lan paske gen lòt moun ki ta renmen wè l. Kidonk, fò fanm sa gen lajan, fò fanmi l gen lajan pou marye avè l. Egzakteman. Ou genyen, paran w genyen, paran pa m genyen, paran w genyen, pa gen pwoblèm. Ya. Sètadi ke ou menm, ou gen tan soti nan yon fanmi moun ki genyen, fanm pou jwenn nan fò l genyen. Egzakteman, monchè. Egzakteman. Ou konprann? Paske m trè optimis. Men, M trè optimis. ou di m ke ou fè etid ou, ou di m ke ou fè etid ou Kanado. Ya. Se si ke ou rankontre avèk fi ki gen mwayen nan enstitisyon kote ou te frekante. Sa k fè w poko marye? Paske m poko deside. Ou konprann? Ou poko deside. Ah, m panse se fi yo potko jwenn. M poko deside. M panse se fi yo potko jwenn. M poko deside. M panse se fi yo potko jwenn. Ebyen zanmi m, e, se t on plezi pou m te genyen w. Ou pa gen yon w t ap ajoute? Sa m ap ajoute a, m ap di nèg yo toujou pran yon fi ki sòti nan menm klas avè w. Ou konprann? Ya. Ok. Ya. Paske si w pran yon fi ki sòti nan menm klas avè w, ou pral fè anpil depans, ou pral, ou, Tande byen, ban m di w bagay. Ou pa kwè nan lanmou? Ou pa konn wè lè, ou pa konn wè lè, lè w renmen, ou pa konn wè lè w renmen avèk yon fi yo di w konsa, kyèt, a fi sa pa sanble misye non. Ou pa konn tande sa? Enben se sa, enben se konsa tou wi. Fò w pran yon moun ki nan menm klas avè w. Lè yo di w, lè yon moun kanpe l di w konsa, a, se pou yo se 8 li ye pou yon fanm ki gen nimewo Gon moun ki poze yon kesyon la wi, moun nan mande ki pwofil finansyè w. Ki pwofil finansyè w? Ki pwofil finansyè m? Oh, bagay sa m pa ka ba ou l an liy. Exactement. Yeah. Gon moun ki di konsa, si se pou sa w ap rete san marye. Oh, ebyen, pa gen pwoblèm. Ou pa gen mennaj tou? Mm. Oh. Kounye a la, si m te nan klas mwayèn nan la, m t ap byen fè yon ti renmen avè w. Ou wè yon bagay? Bon, sa k fè m pa t ka fèt nan klas mwayèn nan la? Ou pa renmen m, m t ap byen renmen avè w la. A men, ou pa sòti nan menm klas avè m. Si w te sòti nan menm klas avè m, m pa t ap gen pwoblèm pou m renmen w. Gade yon mal paran m fè m. Ya. M te dwe sòti nan klas mwayèn. M t ap byen renmen avè w la. Ou wè kounya la, si ke m nan klas mwayèn ou menm, nan klas ou sòti a lè sa, kisa w pral vin, kisa w pral, nan klas m pral depanse plis pou ou. Ou konprann sa m di w? Tout bagay m pral, lè sa w pral bezwen tout bagay, lè sa mwen m pral fè plis efò. Si n ap achte yon tèren, tande, si n ap achte yon tè, tè a koute 92 mil. Si m gen 15 mil, m gen dwa di, m gen dwa ale bò kot papa m di, bon, papa, ou konnen, daprè tèren sa, men 15 mil lan m gen bagay sa yo, e fè l fin rive pou mwen non. Papa m gen dwa di, monchè, m ap ba w 50 mil dola ameriken. Ou konprann? Men e paran fi a. Fò fanm nan ka bay patisipasyon pa l lan tou. Egzakteman menm. Se pa, sa pa rele gason visye non. Fò fi a ka bay patisipasyon pa l. Non, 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 non. Fò paran fi a ka bay patisipasyon pa l. An pati. Ou konprann? Wi. An pati, non, kite, e, Jean Jonas, w ap mal pale la. Ou konprann? Misye pa bezwen bèl fanm, ok? Nèg la pale klè avè w. Ou wè sa w ap di a la, efase kòmantè w lan. Misye pa bezwen bèl fanm. Ou konprann? Misye pa bezwen bèl fanm, misye bezwen yon fanm ki nan menm klas avè l. Tande, èske w pa dakò, èske w pa dakò avè m? Èske w pa dakò avè m? Ou konprann? An pati wi. An pati wi. Si w ap achte yon kay, m pa konn ki, m pa konn nan ki peyi w ap viv, m pa konnen. Ayiti. Ok. Si w ap, ok, ki kote nan Ayiti a w ap viv? Senmak. Senmak, an ok, ok, ok. Senmak, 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 e pa Fèmat non Senmak. Senmak. Bon m di w m nan klas mwayèn, ok, ok, ok. M nan klas pòv, sa m bezwen Fèmat. Ok, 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 ok. Tande byen, ban m di w bagay. Si ke, tande byen, si w ap achte yon kay, si w ap achte yon kay, ou tande? Si w ap achte yon kay. Ya. Si w ap achte yon kay, si w ap achte yon kay, Kounye a la, ou gen, ou gen 20, ou gen 20 mil dola ameriken nan men w. Kounye a la, ou pral kot paran w pou di, bon, papa, daprè sa nou wè, bagay sa yo, men yon tè m achte, men sa, men, men sa, men patisipasyon pa m mwen gentan genyen mwen menm. Èske w ka ede m avèk, èske w ka ede m? Kounye a la, paran w gen dwa di, bon, wi, m ap ede w, pa gen pwoblèm, men yon chèk 50 mil dola ameriken. Ou konprann? Met sou kòb la. Men, fò fi a li menm ka di konsa, men monchè, men 10 pousan pa paran m nan, men 20 pousan pa paran m nan, ann fin achte tè a. Kounye a, si w pa ka fè sa, sa k pral vin pase? Ou pral pèdi tè a. Ou pral pèdi l. W ap swiv. Ou konprann? Ou pral pèdi l. Bon, antouka, mwen dakò avè w. Enben, se sa. Ou konnen mwen gen sèlman inèdtan pou m te pase, mwen lè a gentan ap ekoule sou mwen. Kòman? M te byen kontan tande w, wi. Mwen menm tou, demen si Dye vle m ap tann nou depi l fè 7 è monte sou paj lan, m ap tann nou pou nou, n ap vini a yon lòt sijè m ta byen kontan gen yon pou nou pale de li. Ebyen ok. Dakò, se t on.